Bebe, mikroonde w ap netwaye la a? Wi cheri, netwaye m ap netwaye. Konsa menm. Non cheri, li pa bon. Kòman sa? Gon lòt mwayen ou ka netwaye l. Jan w ap netwaye l la, tout grès yo, tout sant yo, sant vyann, tout sa w mete ladan l, tout sant yo ap rete ladan l. Lè w mete yon lòt manje oubyen yon lòt bagay ladan l, sant lan p ap janm soti, se rantre l ap rantre ladan l, kontamine l ap kontamine l. Jan w ap fè l la pa bon. Kòman m netwaye l la menm bebe? Non, gon teknik m gen, ou pa wè, ou pa wè, ou pa wè, gen anpil tan depi bagay la pa netwaye la wi. M pral montre w kòman pou w fè l. Grès yo twòp ladan l, a eponj lan l p ap bon, sant yo ap tou rete, grès yo ap toujou rete ladan l. Enben ok. M pral montre w yon lòt fason. E pa anyen anplis w ap bezwen, e bagay ou gen lakay w ap itilize chak jou. Sitwon, vinèg epi dlo. Konprann? Sa n ap fè, n pran sitwon an, m ap koupe l, epi m pral pije sitwon an nan veso sa a. Ok. Ok, ou fin pije l, men po sitwon ou pa jete l non, w ap konsève po sitwon an, paske w pral bezwen l ankò. Ah, m p ap jete po sitwon an? Non, ou p ap jete l. W ap bezwen 300 mililit dlo. Ok, 300 mililit dlo, ou vide ladan l. Dènye bagay ou pral itilize se vinèg la. Vinèg la, w ap mete 3 bèl kiyè vinèg ladan l. M panse an Ayiti se vinèg blan. Moun yo toujou ap mande kisa k vinèg alkòl la. Vinèg blan. Non, men vinèg blan gen. Sa se youn. 3 bèl kiyè vinèg. Vinèg la li menm li bon, vinèg la li menm ki pral retire grès yo pi rapid. Vinèg la avèk sitwon an. Avèk sitwon an. 3 kiyè epi ou brase l. Kounye a la m fin brase l. Po sitwon an m retounen remete l ladan l ankò. Ou konprann? Mete po sitwon an ladan l. Ou konnen zès sitwon an, l ap bon anpil. Sa n pral fè, annik leve l nan mikwo-ond lan, wè l. Ok. Mete l? Mete l ladan l. N ap mete l pou 5 minit. Ok? 5 minit, ann kite l fè l. Ok, wè kounye a la li konplete 5 minit lan, tout a zewo li fini. Ou konn sa k rete la pou fè ankò? Li sot fè 5 minit ap fonksyone, w ap kite l fè 5 minit fèmen jan l ye a pou tout sant lan, pou l kapab epapiye sitwon an, alkòl la tout pral epapiye anndan l, l ap ranmase yo. Ok, wè. Wè kounye a? Oh, gad jan l swe vre. Ou pase men w wè menm grès ou pa gen nan men w ankò. Tout grès yo, sitwon an ranmase l, wè. Wè tout anndan l? Kounye a ou konnen kòm, ou konnen l cho, m pral retire l byen rapid. Wè kounye a la, se annik pase l. Ou konn sa k bèl la? Wè, wè kòman l sòti? Ou ta pral goumen avè l. Ou konn sa k bèl la? Tout grès yo sòti. Tout sant yo soti ladan l. Kounye a se sèlman netwaye li. Pa bezwen fè anyen ankò. Ban m retire sa. La se tankou se sterilize w sterilize l. Sa vle di tout mikwòb nèt, tout soti ladan l. Ou pa bezwen eponj, ou pa bezwen anyen, wè. Anyen ankò. Ou konn sa k bèl la, li pa gen ti kras grès ladan l. Wè, ou pase bon, wè kòman l ye? Li sèk sèk, pa gen kenn grès, pa gen anyen. Ok, epi, se sa, wè l. Kounye a ou p ap janm fè l konsa ankò, ou p ap janm al pase eponj ankò nan mikwo-ond.